Éric Jean Baptiste mouri, se bandi Laboul ki tire l ak tout yon sekirite l. Nan moman ke n ap pale an la, Éric Jean Baptiste nan mòg. Se konsa nouvèl la ta pral rive jwenn nou via konfrè nou ki se Wendy Phel ki nan laprès lan ki ta pral konfime enfòmasyon sa. Kiyès ki Éric Jean Baptiste? Éric Jean Baptiste tout moun konnen sou non Pè Etènèl Loto, sitwayen sa ki chaje avèk bank bòlèt sitou nan zòn Kafou avèk Pòtoprens, Senmak, ebyen se sitwayen sa nouvèl lanmò l ta pral rive jwenn nou kote ke yo ta fè konnen ke sitwayen sa yo krible l anba bal avèk tout yon sekirite l pandan ke l ta pral lakay li nan zòn Taraz. Ebyen nan moman ke n ap pale an la medam mesye, selon Wendy Phel, nou ta aprann ke Éric Jean Baptiste li menm li pèdi lavi l. Sitwayen sa ki pa t janm met dlo nan bouch li pou te denonse minustah ki te vini avèk kolera nan peyi Dayiti, ebyen se Éric Jean Baptiste sa, Éric Jean Baptiste pa nou an, se li menm ki pase anba bal bandi. Jodi a la medam mesye, lèse m di nou, bagay la konplike, bagay la grav, bagay la rive nan yon kafou kote ke m panse ke fò nou di Abraham di sètase, nou pa ka gen de moun nan sosyete a ki redi, ki fè tout tan yo, kote ke yo bati yon karyè, yo bati yon avni, pou se konsa moun ap pèdi lavi yo nan yon peyi parèy. Jodi a la peyi Dayiti, li parèt yon lanfè, peyi Dayiti li parèt Somali, jounen jodi a la peyi Dayiti li parèt Etyopi. Kijan ke n kapab konprann yon sitwayen tankou Éric Jean Baptiste ki fè tout tan l ap konstwi karyè l, ap konstwi avni l, pou se konsa yon bon sware pou tout moun aprann ke Éric Jean Baptiste li menm li pase anba bal bandi. Anpil moun ap poze tèt yo kesyon, si prezidan peyi an ki te kapab Jovenel Moïse li te mouri nan yon kondisyon parèy, sa montre aklè ke pèsòn nan peyi Dayiti pa epanye. Donk tout moun si w kapab ranje kabann ou pi bonè se ranje l, paske pita ap pi tris. Nou sot pèdi Yvon Bisset ki se yon ansyen senatè, malgre ke l te gen sekirite, malgre ke l te gen zam, e tout moun konnen kiyès ki Éric Jean Baptiste. Éric Jean Baptiste, misye te pran bal tou dènyèman, e yo t ap mande san pou misye, se te avèk anpil chans ki fè ke Éric Jean Baptiste, misye li menm li pa t mouri. Éric Jean Baptiste, nou konnen misye ki se yon milyonè, misye se yon nèg ki gen anpil kòb, misye gen machin blende, misye gen tout yon seri de bagay yon moun te kapab konnen. Ebyen malerezman medam mesye, se Éric Jean Baptiste sa ki pèdi lavi l nan moman ke n ap pale an la medam mesye, selon konfrè nou Wendy Phel, misye ki konfime lanmò Éric Jean Baptiste. Éric Jean Baptiste nou konnen se yon nèg ki te aktif an politik, Éric Jean Baptiste se yon nèg ki te renmen peyi l, se yon nèg ki te aktif nan koze minustah kote ke li te fè konnen ke se minustah ki vini avèk kolera. La medam mesye n ap poze tèt nou kesyon, èske n ap rete gade bagay lan konsa oubyen èske nou pral di non? Fò nou di ke bandi sa yo k ap bay pwoblèm nan Laboul lan la, fòk yo jwenn yon solisyon avè yo, paske nèg yo pa kab retire lavi de moun ki enpòtan nan sosyete a konsa. Kit se yon malere, kit se yon gran nèg, men jounen jodi an la, nou wè ke ensekirite a pèsonn pa epanye. Ensekirite a, li pa chwazi pòt pou l al frape. Sa k ta di sa jounen jodi an, kote ke zòn sa yo te konsidere kòm zòn anlè, kòm zòn moun pi sef nan peyi Dayiti, ebyen jounen jodi an la, se la ensekirite ap taye banda. Medam, mesye, lèse m di nou, yon nèg tankou Éric Jean Baptiste ki fè tout tan l, lè misye ap pale de karyè l, de kote l soti, misye pa merite lanmò sa ditou. Antouka, medam, mesye, m pral ban nou posiblite pou nou tande Éric Jean Baptiste, misye ki t ap pale de lanmò Mèt Monferrier Dorval, de asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse, se yon nèg ki pa t janm met dlo nan bouch li pou pale de sitiyasyon peyi l, ebyen jounen jodi an la, medam, mesye, se de Éric Jean Baptiste nou pral pale, kisa ki ta lakoz Éric Jean Baptiste mouri, èske Éric Jean Baptiste ap jwenn jistis? Ann al tande ansanm, medam, mesye, Éric Jean Baptiste. Sa k ap fèt anndan yon dosye de jistis, kèlkeswa dosye de jistis ke li ye a, qu'il s'agisse de dosye jistis Mèt Dorval, nou te tande ke yo te di ke moun ki te ansasinen l lan, li lan men DCPJ, qu'il s'agisse de dosye Netty ke n ap soutni pou n chache konn sa k ap pase, dosye Diego Charles, dosye masak ki fèt nan plizyè katye ke nan peyi isit, oubyen ankò dosye prezidan de la Repiblik la ke yo asasinen nan chanm lakay li de maniè ekstrèmeman lach, krapile. Donk nou menm nan RDNP, nou bat bravo a de men pou chak bon pa ki fèt anndan dosye sa. Natirèlman, nou ta swete ke lajistis peyi nou, ki li menm nan yon sitiyasyon sou lagraba, kapab pran le taureau par les cornes pou ke li fè dosye a avanse. Nou menm nan RDNP, nou panse ke fòk yo ranfòse enstitisyon yo pou ke nou pa oblije ap mande kout men maten, midi, swa nan tout sa nou bezwen regle. Sepandan, nou fè pati de mond lan, si genyen de zanmi pre ki kapab pote kout men ba nou pou ke prezidan de la Repiblik la, fanmi prezidan de la Repiblik la, pèp ayisyen an jwenn jistis, e nou menm nou bat bravo a de men pou sa. Men èske w estime bò lakay pa nou gen jefò ki fèt pou ale nan sans verite kapab sòti sou sa k te pase nan lannwit 6 pou louvri 7 jiyè a? Ekoute, evolisyon an, lajistis an li menm, ke se yon bagay ki ekstrèmeman lant. Gen menm yon blag ke yo konn bay sou pwosè, genyen yon avoka ki te gon pwosè nan men l depi lontan, epi peyizan an vin kote l, li di l, m pa konprann, paske pwosè a, li long anpil. Epi avoka a di l, ou konn li? Li di, wi, m konn li. Epi l di, li sa pou mwen. Epi li li li, li di, pwosè dire. Pwosè dire. Alò, olye l di pwosedi, li di pwosè dire. Alò, sa se pou nou di w ke lajistis, se pa yon bagay ki viv de skandal ou de mache prese. Nou konnen nan ki eta sistèm jidisyè nou an ye, sètadi ke se pa mirak k ap pral fèt du jour au lendemain, sa w genyen an, se avèk li pou avanse. Nou kwè ke genyen de pa, de pa, ki pa sa nou t ap atann, ki pa sa nou ta swete, ki vrèman trè lwen de sa nou ta swete, ki ap fèt kanmenm, nou pa kapab krache sou tout jefò ki fèt deja yo ann Ayiti. Wi, men genyen jij Orélien ki te sou dosye a, ki mande pou yo ta ka pwowoje li. Mèt Sainvil, dwayen tribinal premyè enstans Pòtoprens lan, pa antann ale nan sans sa a. RNDDH menm pale fòk yo ta ankete sou jij la paske genyen de sispisyon de koripsyon sou li. Se la nou ye la. Ekoute, an se ki a trè a jij Orélien, fò m di w ke mwen menm, mwen pa yon moun de la. Donk, m pa konnen pwosedi yo. E il semblerait que, daprè sa nou ta tande ke ki di, enben, genyen yon tan pou ke lè jij la gen yon dosye nan men li pou l fè l mache. E dwayen an kapab renouvle l pa pou menm tan ankò. E il paraît que jij la, li ta depase tan sa a deja, e ke si dwayen an ta va ba l sa l mande a, sa ta pral fè l yon double tan, au point de vue technique. Ou dakò? Donk, nou pa pral rantre sou kisa k genyen au point de vue technique, paske nou pa metrize l byen. Sepandan, tout sa k ka genyen kòm akizasyon, se ann Ayiti nou ye, nou konn sa sa vle di, e li ta enpòtan pou ke lèzenstans ki responsab pou sa mennen ankèt. Ou konprann? Sètadi ke pa konn gen lafimen ki soti ke san dife, si w tande yon bagay, w al ankete. Osi senp ke sa, men an menm tan tou, ann Ayiti, se ase fasil konsa pou yo fè asasina de karaktè. Men, gen moun ki di tou, mesye Jean Baptiste, pou valè dosye k an soufrans e lajistis pa janm di anyen sou yo. M ka site Jean Dominique, pi prè de nou la, Mèt Dorval, Netty Duclaire, Diego Charles. Gen moun ki di ou kwè yon dosye osi konplèks, konplike ke sa k rive Jovenel Moïse nan lannwit 6, 7 jiyè lakay li a, èske lajistis nou an gen sifizaman repondong pou reponn a yon bagay konsa? Kisa w reponn? Ekoute, si n ap gade sistèm jistis nou an nan glas.